Yo, yo, yo. Pa fè vyolans, monchè. Pa fè vyolans, monchè. Pa fè vyolans, monchè. Bien sûr. Chet. Yo, nan zòn nan m ye la, men. Ou ka di m, ou ka di m kòman bòs la Ti Junior te ban mwen? Pa konn anyen non, frè m. Pa konn anyen non, papa. Ou pa konn anyen? Non, nèg, nan game nan m ye la, frè m. Bò isit la danje, frè. Pa gen anyen sou mwen, non. Fouye tèt ou, papa. Ou vin fè vyolans sou mwen? Non, m pa vin fè anyen sou mwen. Kanpe la, kanpe la. Fè isi. Ou vin fè vyolans sou mwen? Mèsi. Bay fò konnen, bay fò konnen, an di. Kèt mesye, poukwa misye pa ap rele m nan? Antoulèka, m ap tann li non. Yo, men misye ap pale avè piti a, men. Oh! Men l ap pale avè piti a. Men sa w fè? Yo, ale pase la, n ap al kwaze avè misye. Pase pa konsa. N ap mete nan mitan. Pase, pase pa la. Damn! Avè la menm. Yo, sa k fè menm? Sa k fè? Kenbe la! Sa k fè nou di? Kenbe la! Yo, pa ale! Yo, pa ale! Fè misye depoze zam nan. Desann zam nan! Desann zam nan! 320. Sa nou vin fè la? Yo, ban m di w. M pa sòti, hein. Ayo, m poze mwen menm. Sa k ap fèt menm? M la m gade nan chanm yo pa anndan m pa wè. Ah la, m poze m sou teras la la menm la. Ou konnen, m ap fè yon ti lekti m. Yo, m pap janm sispann di w mèsi non papa. Pou tout sa w fè pou mwen nèg. Lache zam nan. Bi kenbe. Yo, misye pran zam mwen men, misye kite ban m kou. Yo, lache zam nan. Misye kite ban m kou papa. Yo, kiyès ou ye? Yo, wè sa w ap fè mwen? Leve men w anlè. Yo mesye m pa fasil non de. Gade, fè isi. Pa fasil. Sa k gen? Sa k pa fasil? Sa k pa fasil la? Yo, vye, vye, sa k pa fasil la? Yo, mache, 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 mache. Yo, vire! Yo, la, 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 kenbe la, kenbe la, kenbe la. Kenbe la. Men nou serye nan sa n ap fè a isi. Kenbe la, kenbe la, la. Met ajenou la, frè. Kenbe la, frè. Met ajenou la, frè. Met ajenou. Met ajenou. Met ajenou, fè tenten, fè sesi, fè sela, fè kaka. Mesye. Yo, ban m di w, kot lòt nèg ou an? Lòt nèg mwen an? Yeah. Mesye, nou te touye bòs la. Shit! Manje nou la, vin pa grenn! Grenn pa grenn n ap manje nou la. Grenn pa grenn. Grenn pa grenn, bòs. Men, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, baz. A di depi ou la men, se tout sa m gen men n ap pataje men. Ou konprann sa m di w la baz? Ou pa bezwen enkyete w menm. E kòman, ou pa pran nouvèl ti bebe a menm? Kòm li pa bebe ankò menm, a di m gen kèk tan m pa wè l, kòman menm, ou pa pran nouvèl li menm? Paske m ta sipoze wè w la ansanm avè l, men pwiske w kite l nan men manman l, pa renmen pou li menm. Monchè, depi lè manman te fin sòti avèk timoun nan menm, sa tèlman domine m tou, li ban m pwoblèm menm. Sa tèlman, sa ban m yon tèt fè mal frè m. M ap panse tout jounen menm. Wè menm ke m lage de pafwa m pa dòmi baz. M pa dòmi tan m ap panse avèk sa menm. Ou konprann? Sa vle di, bagay la domine m. E m tout lide m ap di m al chèche kote m wè m wè yo menm. Ou konprann? Menm ke nou pa t ap mennen yon vi ere, Wi, se sa. Men se san m yo ye menm. Fò w ta menm kontan ansanm avè m menm. Sitou plis timoun nan. Kote madanm ou ka kite w, men timoun nan menm se san w ye, ou konprann, l ap fè l difisil pou l detache ansanm avè w. Kounye a tout ide m menm se sa m vle fè al chèche kote m wè. Shit, yo, mande w piti w ap fè kaka, hein? Mande w piti w ap fè tenten, hein? Yo! pa sonje l? Oh! Ebyen fè nou rete. Sa k genyen? Ti mesye, ebyen fè nou rete. Ou fè nou gaz la menm. Sa te bezwen konnen si se nèg nan zòn nan m ye menm. Oh! Ye, ale! Yo, sa. Ok, Dede. M ap pase, Dede. Pase wè pou ki bò n ap pase a. Sa k gen menm? Yo, mesye, kès misye ye? Kès misye ye? Talè w konnen frè. W ap konn kès. Ki kesyon w poze la? Talè konsa, mesye, m ap fout misye yon bal wi. Sa misye ap fè la menm? M ap fout misye yon bal wi, mesye. M ap fout misye yon bal wi. Shit! Kèt! Poko anyen la. Sa poko anyen la. Mesye, m ap fout misye yon bal wi. Kèt, m nan tiye misye wi. Yo, wè, jodi a e dènye jou. Jodi a e dènye jou. Ou poko ap gaye sèvèl tèt ou, w ap mouri twò rapid. Kèt, m anvi tiye misye wi. Soufri la. Yo, kouche. Mesye kò, mesye, mesye kò, mesye kò, mesye. Tout lide m se ay chache wè kote m wè yo menm. Ou konprann sa m di w la? Pase yo manke m bro, yo manke m anpil men. Sa domine m frè. Frè ban m anpil pwoblèm man. M konnen ou pap ka pa manke w menn, se son, ou konprann sa m di w la, sitou pou ti pitit la menn. Se son li ye menn, ou pa ka manke l baz. Sa vle di menn, m t ap swete ke w fè efò a, menm mwen menm tou m t ap kontan si w fè efò, ou konprann. Sa vle di menn, se son li ye, ou pa ka abandone l. Byen ke manman ka abandone w, wè sa m di w la, men li menm fòk nou, fò w la pou li menn, ou konprann sa m di w la. A di m t ap swete w chache lòt vi, m ta fè mirak ou konprann. Yo m gen lide a men m panse m ka fè sa pita men. Ta ap enpòtan wi baz. Ta ap enpòtan anpil, anpil, anpil menm. Ou konnen sitou e tifi li pa tifi li ye. Ou konn tifi? Fi menm nou se gason li ye. M pa gen, m pa gen. Ou pa gen pwoblèm frè. M pa gen, m pa gen, m pa gen gason nan senti an frè. Ah monchè, bon m di w pa gen pwoblèm. Ou pa gen anpil pwoblèm baz. Kòman sa m pa gen pwoblèm vre frè? Bon mwen m di. Men gad on ki misye gen, sa misye gen. La? Poko anyen non. Vire men, vire frè. Yo vire fas ou. Shit. Yo, m anvi tiye misye men. Èske nou konn sa n ap fè a? Yo, Kèt men. Yo, m anvi tiye misye men. Get. Lanmou. Fin avè malpwòpte a. Alon tenten. Shit. Fin avè malpwòpte a. Yo, pou pwoblèm m gen la, nèg w ap fè m ri men. Men fò w ri men. Ou pa ka rete tout la se jounen men ti figi fen non. Ou konprann sa m ap di w la men. Fò w ri baz. Fò w ri. Baz m byen kontan men. E sa fè m plezi tou lè n ap ri men. Paske ou pral imajine w men kantite pwoblèm nou genyen men. Si jounen jodi a nou ka souri, se ke m espere ka gen espwa. Si yon jou, si jounen jodi a la n ap souri la, e m espere demen si Dye vle n ap vin pi souri. Ou konprann sa m ap di w la baz. A di men, m pa konnen men. Poste m la, sa w ap vire m pa konnen. Men, m ap fè yon antre anndan, paske se tèt an m ap fè m mal. Gen manje men, gen manje, ou manje. M te goute yon bagay talè a, men m konnen. Yo, w anndan men lakay ou, rilaks wi baz, alèz, ouvè kò w frè, ouvè kò w, ou konprann. Monchè, ban m di w men, m gon patnè men, ou sonje patnè m t ap di w. Patnè ki te nan raje a? Non monchè, patnè lè m te di w konsa, misye Etazini menm. Misye gen yon konstriksyon l ap fè men li gen yon etablisman l ap fè ouvè ane a. Gèt manman w fè kòmanse wè kaka w ap fè tande. Yo, men sa w ap fè. Ann pran misye mete l la. Salopri, grenn pa grenn ap manje nou fè misye. Ede m pran. Ede m pran malpwòpte a. Shit! Vye, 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 shit, grimas la. Nou pa kite l sou fot non mesye. Nou pa kite l sou fot. Shit men, vire men. Kèt, yo, se te pa sa ka fè sou nan game nan frè. Se moun pa vin trafè moun nan. Si toutfwa ke men misye te di la pou li vin pi pale ansanm avè m, si toutfwa misye m wè se sou pwojè kòmsi pou m responsab lekòl la li ta ye menn, monchè, m pa kache di w wè la, nou t ap tou pase, tou pase ti jèn, tou pase, ou konprann? Nou t ap tou pase frè m. Ann priye menn, ann espere, ou konprann sa m ap di w la menn. Sa vle di menm ti patnè a tou menm, m gen lontan m pa wè misye, m ba l eseye kontakte misye la. E vre, sa misye devni menm? Kòman misye ye? Monchè, baz mwen, istwa yo anpil menn, istwa yo anpil. Byen ke menn, kote misye te ye a menn, li pa t yon kote ki te kòmsi reprezantab. Pase, mwen menm, malgre m te viv sa, mwen m te toujou panse se yon kochma, ou konprann sa m ap di w la? M te toujou panse se yon kochma. Pase, lè yon moun ap dòmi nan raje, sa vle di yon pakèt bagay menn. Men m te jis eseye fè yon seri de efò menn ansanm avèk lòt patnè yo, lòt ti mesye anlè yo menn. Lè nou te jis eseye fè efò, nou te rive jwenn yon bèlmè, right? Lè n ale kot bèlmè l la, li poze, men malgre anpil difikilte, men, ou konnen. Aprè la, m di misye oblije bouche tounèl pou l bwè dlo santi a, men. Kon di a granmoun yo, ou konprann sa m ap di w la? Sa vle di depi fè m ap fè tout efò, men. Sa vle di nou vin sanse la, nou twa, twa frè, ou menm, misye, mwen menm, men avè lòt ti piti a baz. Sa vle di nan mesye n ap fè tout fason men, pou wè yon jou men, si l ka jou pou nou men, ou konprann? Sa vle di pa dekouraje men. Ya, pa dekouraje, se ankouraje men. Travay pi di men, epi kwè nan desten. Ou konprann sa m ap di w la? Se sa ye. Se sa l ye, frè m. Ebyen, m ap poste m la, wi. M ap fè yon kou kanmenm. Ebyen, degaje nou men. Ya. Ayiti sore men, fè manje. Ap fè kaka, fè sesi, fè sela ba. Ou wè sa? W ap respekte moun tande. Nou pap janm bay. Ou va jwenn bòs ou a nan syèl oubyen tou nan paradi bòs. Se pa fè n ap fè kriminèl tankou nou. Pa bezwen ba misye bal ankò non. Fè sesi, fè sesi, fè sela. Sa n ap fè? Ann al mesye. Fè sesi, fè sela. Ou fèk kòmanse pran yon lapenn. Men sa m vle fè la. Jan m wè l te kanpe la petèt se yon moun li t ap veye. Sa vle di n ap pran yon ti tan pou n fouti ti veye la pandan 5 minit pou n wè si pa gen moun ki t ap vini la. Ou fin pale bòs. Ann al kanpe bò isi. Ou fin pale bòs la, ou fin pale bòs la. Santi sa vrèman parèt raz bon. Pou dat matant mwen pati. Depi lè l fin di nou l pati a, l ap vini. Nou pa janm gen kontwòl li ankò. Menm lè nou prèske pa gon dwa nan sa, men okontrè, m panse ke li t ap pi enpòtan. Paske an reyalite la, li prèske pa pran ka nou, si l te pran ka nou, nou t ap vrèman konnen enpe de lè l pati a. Donk, sa vrèman parèt raz. Kerlens! Mezanmi, mwen pa ka konprann timoun sa yo menm non. Menm bale yo pa bale, yo pa fè anyen, gad eta lakou a. Mwen pa konn sa pou m fè ansanm avè yo non. Annik chita la sèl manje sèlman. Oh! Kerlens! Kerlens! An palan de sa Jezi, m sonje m te ba lòt Jan yon misyon pou mwen wi. Oh ya m pa janm wè l. Hee. M pa ta kwè se sa k pa mache Jezi. Bon sista kote w prale la? Deyò a m ap fouti rive la wi. A m bezwen w si sa pa twò enpòtan fouti vini pou nou fè ti pale. Kounye a w bezwen mwen? Wi si sa w pral fè a pa enpòtan. Ok may pou chans. Dakò. Met kontwòl. Yo, yo, met bòs la nan mitan men, met bòs la nan mitan men. Met kontwòl, met kontwòl. Shit, man, yo, m pa gen sigarèt ankò non, man. Wè la, nou fèk kòmanse pran nèg yo frè m. Grenn pa grenn, man. Otrefwa, misye kwaze avè m, man, misye rale zam sou mwen, man. Yo, si mwen timoun piti, frè m, Bondye fè m t ap rale, epi m te gen kontwòl lari a. Sa k fè m pa pipi sou mwen, m te pale l, m te di m t ap kwaze avè l. Man! Li ap mouri, man. Shit! Gen la, Chi. Sa gen fè? Poze. Non, sa pase. So, talè m ap tann ou la, m pa janm wè. Monchè, depi talè m ap mache la, men m ap veye, ou konnen bagay yo kòmanse konplike men, men, men. So, ban m di w, e pa bòs la mouye nou pou n chache gen kontwòl kòman bòs la mouye, fimen w ap fimen, men. Yo, e fimen ak pran kontwòl yo, bagay sa pa pase. Yo, m sispèk ou gaye la wi, men. Se sè sa m poko fini non. Ou panse ou ka batay sou yon kote avè nèg sa yo? Yo, sa w deside fè menm? Yo, fò n jwenn nèg ki bòs la. Se ou menm ki pou di m sa m ap fè la menm. Ou pa konprann? Kisa w ap fè? Sa fè. Frè mwen, se revanj mwen vle. Revanj? Deja. Shit! Enben sa n ap fè? N ap moute? Nèg la ap jere yon peyi men li t ap fimen fè l pèdi kontwòl tèt li men misye mouri men. Bon sis, sa k pase menm? M wè depi avan yo vin la m pa janm wè Max. Max pa la oubyen? Oh, se de bagay Max t ap vin pale? Wi, fò m pa mande sa paske m pa janm wè Max menm. Jan Max renmen Leisha m pa panse li t ap fè tout tan sa san Leisha non. Sa vle di se sa dat m vin la se jodi a ou ka pale de bagay sa? Wi, non m pa janm wè Max, m panse l t ap gentan vin la. M pa konnen antouka, sèl sa m konnen li la. Li la. Ki bò li ye? M panse se menm kote pou nou te ye. M pa konnen. Oh, m pa konnen dat m vin la. Sa vle di pa gen anyen k pase antre nou? M pa konnen. Pa gen anyen k pase. Ok sista, pa gen anyen ki pase. Sèlman m vin la. Enben ok. M pral rele Max pou m konnen sa k pase a. Menm si sa m panse a l pa bon ditou non. Sa w panse ou menm? Bonswa. Kòman w fè Kerlens m vin la m wè menm anyen w pa fè ou pa bale ou pa fè anyen nan lakou a kòman w menm kòman w ap devyen lakou a kisa pou m fè pou ou pou konprann mwen menm. Byen petèt matant. Pandansetan w vin la m pa menm kwè w ko antre anndan menm. Si ke espesyalman m m byen ke ou ta sipoze met nan tèt ou nou ede w paske lè w ap gade anndan nou fè yon pakèt travay anndan. Sa ka rive se pa fè m di w m p ap fè l men afè tankou bale lakou a se yon lòt bagay. Ok ou pa bale kounya w ap di m lòt bagay. M gen yon bon ti tan kanpe la m ap gade pou m wè kote w ap soti. Vrèman? M kwè m te di w nan ki kay mwen rete deja. Men ou te di moun lakay ou frajil, m te yon ti jan krent pou m al frape lakay ou. Moun lakay mwen frajil pou si se yon bagay mal w ap vin fè, brèf, se pa yon bagay mal ou t ap vin fè, ou te ka mande pou mwen. Ok sista. Sa k te pase nou, ou konnen kay la nou te ladan, mèt kay la te vin mande nou li paske nou pa t janm peye. Epitou tout pale m te konn pale ansanm avè Max pou Max te ka rankontre ansanm avè mèt kay la pou l wè si li te ka relwe kay la ankò menm si li pa t peye kay la yon sèl kou, li pa t janm fè sa. Tout lasent jounen se mache li te konn ap mache. Kounye a mèt kay la vini yon dènye fwa. M oblije vin avè Leisha la. M kite, m te kite Max lòt bò a, m pa konnen. Sa vle di se pwoblèm kay la k fè w vini la? Wi, paske mèt kay la te di fò nou remèt li paske li te gentan lwe moun kay la, moun yo t ap antre nan kay la. M panse se pwoblèm kay la, Max t ap vini la tou e Max menm kote l rete? M pa konnen. M te pran afè m, m te ranje afè Max paske mèt kay la pa t vle pou nou te fè plis jou nan kay la. Men omwen ou pa janm chèche konnen kote Max ye menm? Sa m ok, chèche konn ki kote li ye. M gen kote pou m mete Max? Menm jan nou la, li t ap la tou. Rele Max si w bezwen pou li la. Mwen menm depi Max vini la, m ap tou soti nan kay sa. Mwen m ka rele Max pou m pale bay pa m a Max, m pa gen dwa e mwen ki met Max chita m pale a Max non, e a mwen ki madanm Max. Ebyen m pa konnen, sèlman m mete w okouran, se paske w pa t konnen pou w pa panse sou lòt bagay. Ah m pa renmen sa. Shit man, dead! Frè m man! Dead! Shit man, misye mouri lontan wi man, menm san gentan chèch sou misye wi man. Misye pran plizyè bal wi man, dead! Dead! Men yon seri de diri m achte, E avan nou t ap vin bò isi a, m te gentan di w konsa diri yo fò nou kapote yo. Men maten an la, se peye m peye kòb pou diri yo antre. Kisa nou itil menm? M pa wè sa nou itil. Sèl manje sèlman anndan kay la. Bon, pandansetan w di nou pa itil, donk, m p ap, m p ap di w non, non. Men, espesyalman, si w wè yon seri de travay nou fè anndan, nou pa fi, men byen petèt tou, e m pa di nou plase pou nou fè yo, men si w pral remake, nou fè anpil travay anndan, jan w te kite anndan, se pa konsa w jwenn li. Se pa konsa w jwenn li, byen petèt ka gen yon erè k pase, sof nou ka fatige, nou pa gentan fè travay pou nou fè nan lakou a, donk m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa, nou ka korije l. Kot Dayo menm? Bon, ta sanble genlè misye soti deyò a. Dayo a pi mal, Dayo pap regle anyen nan lakou a. Wè mwen menm, wè mwen menm la poutèt sa mwen m pa gen pitit. Wè mwen menm la, m pa janm nan koral avè timoun. Wè mwen menm, apre sa, wè fèy zòrye sa w genyen an la, m ap fè l rive nan tèt, nan syèl la. Depi w wè lòd mwen pa ka pase, mwen menm m pap ka sipòte sa pou nou. M pap ka sipòte sa pou nou, tande! M pa ka pale anpil mwen menm. Ok, sa se fòt pa m. Sa pa t vin nan ide m. Ok, se pa fòt mwen paske m te di w ki kote m rete. Kòman sa, ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, men malgre m ap panse avè w. E vre? Ou konn panse avè m tou? Wi, m toujou panse avè w. Kisa w konn panse konsa, lè w ap panse avè m? Toujou anvi gen w nan vi pa m. E w se tout sa m ta anvi posede. Koze antouka mwen m ap rele Max pou afè pa m. Baryè a frape. Baryè a frape wi ma. Oh freo, anfòm wi antre nou dat m pa wè w. Ooh chita non freo. Mèsi sista. Ah mwen m panse w pa la wi. M la m bon. Bagay la mal pase men m la kanmenm. Ok m ap vini tout sa. Dakò sista. Tout sa ou konstate kòm erè yo, mwen menm m ap chache korije yo. Donk pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ebyen ok, piga w fè m fache non. Non, ou pa bezwen bagay pou sa. Wè, wè premye fot la m padone w. Wè pou, wè, wè de, wè depi w wè demen si Dye vle ou fè menm erè a, m p ap pran sa pou ou. Apre sa m ap, wè sa m ap fè w, l ap twòp pou ou. Ou tande? L ap twòp pou ou. E Dayò a menm m bezwen l menm wi, kote l fè la menm? M pa konn ki kote l ale. Kounya li jwenn manje, li jwenn rad, li jwenn bagay, kounya lap banbile. Konsa wi. Sa w fè sa cheri? Kisa m fè? Apa m mande m kisa. Ou pa konn sa w fè? Poko, avan tou, ou vin kote m oubyen ou vin kot Djamel? Kote w vini? Sa w bezwen pale cho. Pale cho. Ou kite kay la? Menm ke yo konnen yo ta pral mete nou deyò vrèman. Ou kite kay la. Kounya ou konnen m kite kay la? Ou pati ansanm avèk pitit la. M pa janm pran nouvèl a yonn nan nou. A ki pitit m pati a? Ou pa konnen kisa m fè, kòman m viv, kòman m ye pandan tout absans ou a. Depi wè m pa mande se paske m pa t bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen anyen de mwen? Non. Sè. Depi wè m pa chache konnen se paske m pa bezwen konnen. Ok? Ou pa bezwen konnen anyen de mwen. Epi, Sa w di m yo la m pa kwè se yo gen pou di m. Pale sa w gen bezwen an fè vit. Mwen m bezwen rekipere madanm mwen. Ki madanm? Ou serye nan sa w di a la? Trè serye. Twòp. Ki madanm? Ou panse m gen yon lòt fanm apre w menm? Mwen menm. Ay redòmi. Yow mesye fòk nou rive, wè sa m di w la? E vre bòs la. Yow, wè sa n ap fè, n ap rive sou misye. N ap rive sou misye. Misye fè twòp tan kanpe la. Kèt menn, kisa m dwe fè la menn? Misye mouri, e sanble nèg yo ap tire nou grenn pa grenn menn. M ap ba l vag menn. Men non m pa ka ba l vag konsa, paske fò m vanje pou Dave avè tout bòs la. Chet menn, Dave! Nèg yo ap tire nou grenn pa grenn vre mesye. Chet menn! Poukisa se kounye a ou chwazi di m sa Hugo? M te jis anvi konn ka ou avan ke m di w sa. Ok, kòm ou di ou renmen m, èske w ka di m poukisa w renmen m? Ou se yon bèl timoun e m ta renmen posede w. E m vle fè yon relasyon serye ansanm avè w. E depi m wè w, m wè lajwa lavi. Ebyen ok, yo voye m prese. Mwen kwè ke m pral reflechi sou sa w di yo, m a gentan ba w repons. Ebyen ok, m panse w ap panse pozitif pou mwen. Ebyen ok, m ale. Yon lòt fwa ankò Wildy. Dakò Wildy. Dakò. Mèsi. Ese, ou kwè l ap bon pou mwen? Ou kwè l ap reponn mwen vre? Paske m renmen l anpil. M vle posede l. L ap viv avè w, t ap regle yon bagay, lè fini mèt kay la mande kay la, se la m vin rete. M pa jwenn yon lòt kote pou m rete. M pa jwenn ou pou nou ta met men ansanm pou ta di konsa ebyen cheri men sa n ap fè, n ap prale tèl kote jiskaske nou vin ka lwe yon lòt chanm kay. E sa w panse? Konsa w ye. E ou fini? E se konsa w ye. Depi wè m di se paske se konsa m ye. Ou nève m pa gen pwoblèm. An palan kote l ye? Leisha pa la non. Kòman l fè pa la? Ou separe, menm jan w separe ansanm avè m nan, ou separe tou paske. Ok, depi tann dat ou pa t wè Leisha? Sa t ap manje m cheri. M pa ka viv san ou menm si ni. Montre m kote e manje w la non m pa wè non. Sa ap manje. Enben Leisha pa la. Ou fini kounya? Li pa la. M bezwen pitan mwen menm. Tann pou jwenn Leisha paske Leisha pa la m voye Leisha pase 2 3 jou yon kote. Yo, ou konn sa, ou konn sa w ap fè? W ap kanpe tann mwen la. M gon game, yeah, m gentan, m gon game m ap jere la, men, m ap vire la, m ap gentan tounen sou ou touswit la, men. Kolòn, frè m. Tann mwen la, tann mwen la.